salye tout moun ki la, endistenkteman, nan non Mèt Lavi an. Non pa mwen se Florian Jackson, économiste de formation, e gen anpil ladan nou ki pwobableman konn swiv nou atravè la radio, e notaman nan plizyè emisyon, e sitou sa k rele Allo Haïti, ki s on emisyon de deba, d'analyse et de commentaire. Mwen kontan pou ke m kapab la ansanm avèk nou jodi an, ki se mèkredi 29 mas 2023, nan auditorium Kay Tit Bar Restaurant du côté de Gran Sab. E nou la, se gras a yon parfaite courtoisie de Frandy Show. Frandy Show se yon près an liy ki ape fè anpil pale de li depi pratikman kèlke ane an matyè de fòmasyon, denfòmasyon a popilasyon ayisyèn nan. Men se yon près ki pran nesans nòmalman anndan depatman Nòdès, sitou nan kòmin Twou di Nò ki ape administre pa ADM Frandy Pierre. Deja, nenpòt kote w ye sou fas tè sa a, ou menm ki nan entènasyonal lan k ap swiv nou, zanmi entènot nou yo, zanmi ki konekte via Facebook atravè Frandy Show, nou salye nou e nou swete nou yon kòdyal byenvni. E pwogram nan jodi an, se pral yon gran moman, on dirait, avec des notables nan kominote a, des personnes ki mieux formées, ki la, ki toujou bay tan yo, savwa yo, avwa yo tou, nan sousi pou ede pèp ayisyen an. Nou vle pale de Milosthène Castin, qui se trouve à ma droite, et après lui, nous avons Maître Nava Hérode. E nou pa janm ke remèsye Mesye Castin Milosthène pour avoir préparé cette brochure. Mesdames, Messieurs, c'est une très belle brochure. À l'intérieur de li menm, ou twouve anpil atik ki pale donk de peyi a atravè konstitisyon li. E piske se te yon 29 mas 1987 ke n te genyen konstitisyon sila, e jodi an, ki se 29 mas 2023, sa fè egzakteman 36 an depi ke n ap mennen yon batay anndan peyi an pou ke nou fè koupe fache avèk sa ke nou rele diktati, pou n pase nan lòt rejim politik ki se demokrasi, e jiska prezan, nou poko ka di efektivman nou ladan l. Mwen pa mye plase pou mwen eksplike nou konsèp yo. Ok, mwen pa mye plase pou m kapab eksplike. M panse nan minit k ap vini la yo, nou pral tande entèvenan yo, ke m sot site la pou nou, konferansye yo, yo pral pale avèk nou an long e an laj konsènan aktivite sila, konsènan donk konstitisyon an ki genyen 36 an. Antretan, nou konnen tout aktivite w ap fè, si pa genyen mèt lavi an ki ba ou aksè, c'est sûr ke ou gen dwa pa kapab reyalize. Voilà pourquoi nou mande aske asistans la kapab pran yon pozisyon ki p ap deranje yo, epi pou nou kapab, en peu de mots, ale vers le trône de la grâce. Silvouplè. E silvouplè. E nou ap mande notre frère Wilbert, alors, Wildy Lambert, Wildy Lambert, s'il vous plaît, dans quelques mots, quelques mots de prière, bien entendu. Pran dispozisyon pou lapriyè. Bondye Papa, nou di w mèsi dèske ou pwoteje nou, fè nou rive la jounen jodi a, jounen mèkredi 29. soti lakay nou an byen. Donk, n ap mande w e priye w an gras pou nou retounen lakay nou an byen. Donk, nou priye w konsa, se paske se ou menm ki pi bon, e se ou menm ki pa fè mal osi. Donk, nou priye w nan non Papa ki gen tout pouvwa. Mèsi. Mèsi. E mèsi ankò yon fwa, notre ami Rudy Lambert. Et nous saluons l'arrivée de notre confrère Bénès Seïd de Bénès Show, yon près an liy egalman, e k ap fè anpil travay nan vil lan. E li menm se animatè emisyon ki rele Haïti Opinion sou Radio Louange International chak 1 è nan laprèmidi. Ebyen, pour le respect de nos ancêtres, paske yo konbat anpil pou n genyen bout tè sa a, nou pral jisteman egzekite yon sèl kouple nan Desalinyèn nan, vèsyon fransèz lan, silvouplè. M pa konn èske sa ap deranje nou asistans la si m ta kanpe pou m salye drapo a. Mèsi. Pour le pays, pour les ancêtres, marchons unis, marchons unis. Dans nos rangs, point de traîtres, du sort soyons seuls maîtres, marchons unis, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Marchons, marchons, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Merci bien. Remettez-vous. E jan m te anonse l lan, nou genyen konferansye yo ki la avè n. Je suis pas mieux placé pou m pote konferans lan lakay ou sou konstitisyon an. E jan n kapab konstate l, mwen p ap janm bouke, Wendy Show tou p ap janm bouke remèsye ARED pour ce vibrant travail, ARED ki se Action pour la reforestation et la défense de l'environnement ki gen nan tèt li prezantman Milosthène Castin. E mèsi ankò. E Frandy Show se fè anpil e bote, anpil bèl bagay ke nou kapab konstate. Se yon jenòm ki rele Frandy Pierre, ADN, ki vrèman reve, li reve yon lòt Ayiti, yon Ayiti kote ke tout Ayisyen kapab di, vwala, mwen digne d'être Haïtien, mwen digne pou m viv anndan peyi m, menm si jounen jodi an se pa sa k ap fèt. Yo fè n dekouraje seryezman avèk kesyon e ensekirite sitou ki ba son plen. Donk se yon peyi ki prale vè la ruine. Donk li ekstrèmman enpòtan, Frandy Show, pou ke nou prezante e sèten e pèsonaj ki deja la avèk nou, se yo menm ki pral e prezante yo epi yo va di nou nan ki zòn yo sòti veritableman. Mwen pa konn èske y ap bezwen di mikwofòn. Ok. Yo pral di nou, youn apre lòt, se kiyès yo ye e kisa yo reprezante, kote yo sòti. M salye tout moun ki fè deplasman jounen mèkredi 29 mas la. Donk mwen m se Lambert Wildy, mwen sòti Nap. Donk mwen se jounalis. Donk m ap viv Gran Sab pou lenstan. abite 1954, ane sa, swa ke nou rete, swa ke nou gen gras ke li fè m gen 69 an sou tèt mwen, m remèsye e popilasyon an mwen menm, m la nan zòn nan, se kòm yon idantite avèk tout pèp la e tout moun nan katye a ki rekonèt mwen menm m rele Kerminis Mercédès. Bonjou tout moun. M santi m kontan epi m ap tou pwofite moman sa a pou m remèsye Frandy ki renmen lakay li, ki deside malgre anpil sakrifis pou l fè gwo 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 aktivite sa a e ki renmen peyi l, ki chwazi jodi a ki ba nou 36 an konstitisyon pa nou e ki di vil la pa ka rete konsa. Fòk gen yon aktivite, ki chwazi kreye yon aktivite. Epi m ap remèsye konferansye yo ki fè gwo deplasman ki prezan la a, e ARED ki ba nou flyer sa a, n ap remèsye l. E non pa m se Lucien Wisner Kiki, e moun Sent Sizàn. Bonjou tout moun, se yon plezi pou m la avèk nou. Et mon nom est Clémès Sey, journaliste, présentateur Haïti Opinion, Radio L'Orange Inter. Se yon plezi pou m la. M ap voye yon gwo kout chapo pou Frandy Show, yon jèn k ap fè anpil travay nan kominote Trivyèn nan. Bon, pou peyi Dayiti an jeneral, se yon plezi pou m la. Mwen salye konferansye yo egalman ki la, Mèt Narma Hérold, Mesye Castin Milosthène. Se yon plezi pou m la. Mèsi bokou. Bonjou tout moun. Mwen remèsye tout konferansye yo ki jodi a ta pral pale de konstitisyon an e se li ki mete peyi a nan apovri, nan mizè ke l ye a. Mwen tande sa nan radyo, sa te enterese m pou m te patisipe paske mwen nan konstitisyon 87 la ke m bay pou nou dire teritoryal la, yon lwa kad ki te di men kòman pou kolektivite teritoryal la te mache e poutan nèg yo pase sa anba pye, sa te enterese pou m te vin koute. Mwen se Joseph Emmanuel, mwen se fis Tour du Nord, men m fè 29 an Bò Ferye, e mwen se yon azèk tou ki eli nan eleksyon ki te fèt yo. Epi sa, lefèt ke y ap pale de konstitisyon, sa enterese m pou m bay dizon pa m nan gen pwen de vi pa m pou nan konstitisyon y ap amande a, ki se yon konstitisyon ameriken apre ban nou, fò nou fè nou vale sa nou pa gen, opinyon nou vale. Mèsi anpil. Mèsi a tout moun ki prezante yo, se jisteman zanmi telespektatè, se yon echantiyon, piske nou, se pa tout moun ki pral patisipe ke nou t ap gen aksè pou n kapab prezante. Men se si ke ou kapab konprann antouzyasm avèk anbyans ki genyen anndan kòmin Trou du Nord avèk Frandy Show nan kad gwo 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 bout tonton konferans sila. E nou remèsye sitou gran paran, 69 an, men ki ankò jèn nan lespri li, piske li swete nou gen yon lòt peyi, yon lòt Ayiti. E ou menm ki apèn konekte, nou envite w aske w kapab pataje link la, aske w kapab pèmèt aske plis moun kapab wè sa k ap pase anndan Trou du Nord. Se jis pran Frandy Show. E ale sou Facebook Frandy Show epi pataje e abòne tou sela pou ke w kapab toujou swiv diferant aktivite nou yo anndan Trou du Nord. Adjis Pierre, mwen salye w frè m, paske se si ke m konnen ou deja abò de cette conférence. Bon, nou p ap pale anpil, puiske lè nou fè defo seryezman. Jan m te anonse l la, nous devrions avoir trois conférenciers, men jiskoman nous parlons, gen youn ladan yo ki poko rive, se Maître Wisly Bien-Aimé, jiskaprezan poko rive, men Maître Castin Milosthène est là, Maître Navarre Hérode aussi, il est là, Vwala poukwa, zanmi e telespektatè, ou menm k ap swiv nou disi e dayè, moman an rive nou pral vrèman pote machandiz la lakay ou. E se pwofesè Hérode ki pral jisteman bay kou danvwa la nan sousi pou l ka pote anpil bon bagay pou nou, pou fòme, pou enfòme n tou konsènan on ansanm d'atik a l'interiè de la konstitisyon ki fèt ojòdwi se 36 an, 36 an men n toujou ret on ti bebe, hein, toujou ret ti bebe jiskaprezan, 36 an se timoun men avèk pwofesè Nava nou pral genyen plis. Zanmi telespektatè, soyez aussi tout oreille. Mèsi ekonomis Jackson. E m pwofite okazyon an pou m ka salye tout moun ki prezan nan sal la jodi an. M salye kamarad Casten ki bò kote nou la kòm youn nan konferansye yo. Yon remèsiman espesyal pou Frandy Show kòm moun ki montre ki renmen vil la. E moman sa yo, li pa janm kite yo pase pou ke li pa reyalize yon aktivite o nivo de komin Twou di Nò. Nou di l ayibobo e pou sa. Jodi an se yon jou espesyal, jan ekonomis Jackson sot di l lan, ki se 29 mas, 29 mas 1987, 29 mas 2023, sa fè 36 an depi pèp ayisyen te soti nan lari kote pou yo t al vote konstitisyon sa a. E kisa yon konstitisyon ye? Yon konstitisyon se lwa mè yon peyi ki fikse règ jwèt la, kòman pou sosyete a kapab òganize, kòman pou sosyete a kapab fonksyone. E ekonomis Jackson gon bagay ki sou di la, li di depi konstitisyon sa a fin vote jiskaprezan nou wè nan ki eta peyi Dayiti ye. E nou pral gade ansanm kisa ki anndan konstitisyon an, èske se konstitisyon an ki responsab, ki kote pwoblèm nan ye. Nou tout ki la konnen 1986 nou te soti anba yon rejim boti, yon rejim diktatoryal, si n ta pran papa a depi 1957, Divalye, lè l pral remèt pouvwa a a pitit li, Jean Claude Duvalier, ki pral vin kite pouvwa an 86, popilasyon an, an 86, ebyen yo te pran lari, paske pa t gen libète de la pawòl. E yo te wè fòk yo te gen yon lòt chat pou bay peyi sa yon lòt direksyon, soti nan diktati pou yo ka rantre nan sa k rele demokrasi. E lè n di demokrasi, se yon pouvwa pou le pèp, la, e se pèp ki mèt pouvwa a, e se li menm ki dwe mete dirijan yo. Men, anpil moun ki la, lè n ap pale de konstitisyon 1987, yo toujou di peyi a se yon peyi manjè de konstitisyon. Wi, Ayiti se yon peyi manjè de konstitisyon. E m ap di nou, sa fè peyi a konnen 22 konstitisyon. Nou pran endepandans an 1804, men an 1804 nou pa t gen konstitisyon. Premye konstitisyon ke nou pral genyen se konstitisyon 20 me 1805. E konstitisyon sa a, li pral dire 17 mwa. E si m ta poze nou kesyon sa k fè li dire 17 mwa, nou tout konnen kisa oligachi, nou di Mèt Wisly byenvni sou panèl la, nou tout konnen papa nasyon an Desalin, e si yo ta asasine, ebyen konstitisyon sa li menm li te dire, nou di 17 mwa. E se te yon asanble konstitiyant ki te ban nou li. Dezyèm konstitisyon, paske m di gen 20 peyi a pase 22 konstitisyon, se konstitisyon 27 desanm 1806. Konstitisyon sa a pral dire 10 an. Ankò, se yon asanble konstitiyan. E twazyèm konstitisyon, se 17 fevriye 1807, konstitisyon sa pral dire 34 an. E konstitisyon 28 mas 1811, la pral dire 9 an. E konstitisyon 2 jen 1816, la pral dire 27 an. E konstitisyon 30 desanm 1843, la pral dire 3 zan. 14 novanm 1846, konstitisyon sa pral dire 3 zan. E m ap di nou, an giz de konesans, jiskaprezan, se yonn nan pi bèl konstitisyon nan 22 konstitisyon peyi a pase, konstitisyon sa a, se yonn nan konstitisyon ki pi bèl, konstitisyon 14 novanm 1846 la. Apre sa, nou pral gen konstitisyon 20 septanm 1849, k ap dire 10 an. Konstitisyon 14 jen 1867, k ap dire 7 an. Konstitisyon 6 out 1874, 5 an. E konstitisyon 18 desanm 1879, 9 an. Konstitisyon 16 desanm 1888, li dire 10 mwa. Konstitisyon 9 oktòb 1889, ki dire 29 an. 19 jen 1918, 14 an. E nou tout ka konprann konstitisyon 1918 yo, ki okipasyon amerikèn, ki te fè nou konnen konbyen ane, e se yon konstitisyon ki te redije pa Roosevelt, ki te ekri Etazini ki yo te enpoze nou. Konstitisyon 15 jiyè 1932, la pral dire 3 zan, e konstitisyon 15 me 1935, la li dire 11 an. E konstitisyon 22 novanm 1946, li dire 4 an. Konstitisyon 25 novanm 1950 lan, li dire 7 an. 19 desanm 1957, konstitisyon sa ankò dire 7 an. E 26 me 1964, 19 an. 27 out 1983, li dire 3 zan. E konstitisyon 1987 la, li genyen 36 an. E si m ta poze yon kesyon nan asanble a, nan 22 konstitisyon sa yo ke peyi a konnen, kiyès nan yo ki dire plis tan? N ap di se dènyè konstitisyon an. Kiyès ki dezyèm? M wè si nou t ap swiv ansanm avè m, se 1889 la ki te dire 29. Kiyès ki twazyèm? Ki 27, se 1816 la. Jiskaprezan, konstitisyon 1987 la, l ap reziste, paske nou di Ayiti se yon peyi se manjè de konstitisyon. Etazini konnen yon sèl konstitisyon, men li gen anpil amandman. E ki rezon ki fè Ayiti ap pase tout konstitisyon sa yo? E se sa k fè m sot bay dat tout konstitisyon yo e konbyen ane ke yo dire. E gen nan yo se 10 mwa, 88 la, e 1805 lan, sa papa nasyon an te kite pou nou an konstitisyon 1805 lan, li dire 19 mwa sèlman. Ebyen, nou di konstitisyon 1987 la se yon aki, se yon batay. Lè popilasyon an fin vote konstitisyon sa a, ke yo pran lari pou yo di yo renonse a sistèm bout di ki te la, peze souse, pa t gen dwa lapawòl, e gen yon ansanm de aki, si n gade nan dwa fondamanto yo, konstitisyon sa a pral vini ansanm avè l. Si n ap dekòtike konstitisyon 1987 la, se yon konstitisyon ki divize an tit, e. E gen chapit, e gen seksyon, e atik yo. Nan tit 1 an, li pale kisa Repiblik Dayiti ye. E l pale de anblèm peyi a. Li pale de senbòl peyi a. E atik premye rive nan atik 7.1, e apati de chapit 2, li pale de tèritwa peyi nou an. Atik 8 rive nan atik 9.1. E nan tit 2, si nou di tit 1 an, li gen 2 chapit, apati de tit 2, li pral pale de sa k rele nasyonalite ayisyèn. Atik 10 pou rive nan atik 12. Nan amandman ki te fèt 9 me 2011 lan, gen kèk atik, tankou 20.1, 12, atik 13, 14, 15, atik sa yo, yo pral vin anile nan konstitisyon an. E m panse gen deba nou pral fè sou sa, paske toujou gen yon litij ant konstitisyon amande e konstitisyon ki pa amande, paske konstitisyon 1987 la, nou twouve l nan 2 vèsyon, vèsyon fransèz e vèsyon kreyòl. E nan amandman, anpil moun di amandman chanpwèl a sèt epòk Moreau Joazil, senatè Nòdès ki te la, ki te fèt lannuit, ebyen yo pa t amande vèsyon kreyòl la. E pa bliye, lè w di w pa amande vèsyon kreyòl la, se konstitisyon 1987 la ki vin rekonèt Ayiti gen 2 lang ofisyèl. E 2 lang ofisyèl la, li pa di la langue française et créole, li di kreyòl fransè. A, fòk nou teni kont. Lè se kreyòl la ki vini avan. E nan tit 3, li pale dwa e devwa fondamanto yo. E nan tit 3, nan premye chapit la, li pral pale kalite yon sitwayen. Nan atik 16 rive nan atik 18. Nan menm tit 3 a, nan chapit 2, la pral pale de dwa fondamanto. E nan dwa fondamanto sa yo, si yo te aplike, ban nou garanti, pou mwen menm se pi gwo aki. E pa gen, menm si yon Ayisyen ta pale de amande konstitisyon, tout moun ap veye atik sa yo, dwa fondamanto. Ki dwa yo ye? Seksyon A, li pale dwa a la vi e a la sante. Bèl bagay wi. Ebyen, èske se konstitisyon an ki fè Depatman Nòdès pa genyen lopital? Depatman, èske se konstitisyon an ki fè si n ale nan lopital jeneral se bagay tèt chaje, mwen m ale nan bagay sa a, bagay tèt chaje? Se konstitisyon an ki fè pa gen yon, nou pa gen yon òtopedis la e Twou di Nò? Ebyen, al gade pou wè si tout dwa sa yo pa garanti. Nan seksyon B, li pale de la libète endividyèl, atik 24 pou rive nan atik 27.1. Seksyon C, de la libète dekspresyon, 28 rive nan 29, alineya 1. E seksyon D, de la libète de konsyans, atik 30 pou rive nan atik 30.2. E seksyon E, li pale de libète de reyinyon e dasosyasyon. Men nou reyini la, n ap pale lontan. A, monchè, senpleman, si te nan yon milye piblik, si te sou yon plas, sou kalvè, nou t ap fè, nou t ap, konstitisyon an di, fòk ou anonse lapolis. Men kòm sitwayen, nou gen dwa pou n ka reyini nenpòt asosyasyon pou n mete nou an asosyasyon. Trè byen. Nou gen sa k rele seksyon G, pale de la libète du travail, 35 rive nan 35.6. E seksyon H, li pale de la pwopriyete, atik 36 rive nan atik 9. E seksyon I, dwa a lenfòmasyon, atik 40. E J, seksyon J pale dwa a la sekirite, atik 41 rive nan atik 51. E nan chapit 4, wi, 3, se devwa sitwayen yo. Nou tout konnen dwa mache ansanm avèk devwa. Enben, atik 52, 52 alineya 3, li pale de devwa sitwayen. E tit 4 la, la bay pale sou etranje. Atik 53, 57. Èske etranje ka gen tè anndan peyi a? Ki kote? Kòman sa dwe? Voilà. E tit 5 la, la bay pale de la souverènte, atik 50, 58, 60 pwen 2. E nan chapit 1, nan menm tit 5 la, la pral pale de kolektivite teritoryal e desantralizasyon. 61, 61 pwen 1. E se yonn nan bagay, yonn nan aki, apre dwa fondamanto yo, ebyen sou kolektivite teritoryal la, mesye yo pa janm aplike. Sa tèlman bèl, konstitisyon an di kòman peyi a divize, seksyon kominal, li divize an komin, awondisman, depatman. E l di o nivo de seksyon kominal, dwe genyen yon pouvwa egzekitif ki se kazèk, dwe gen yon pouvwa deliberatif, yon ti palman jan Meloulwa a sèk ki nan asanble a. E li pale de o nivo de komin yo menm jan, dwe gen yon konsèy minisipal, sa nou rele majistra CM, e dwe gen asanble minisipal, e se reprezantan k ap soti nan seksyon kominal yo ki pral konstitiye ansanm avèk delege de vil yo k ap pral ban nou asanble minisipal. E o nivo depatman an, sa vle di dwe gen yon majistra pou tout depatman an ki rele konsèy depatmantal, men se yon eleksyon endirèk. E gen sa k rele asanble depatmantal ki dwe akouche konsèy depatmantal la k ap veye. Nou wè, lè yon majistra nan yon komin, nou wè pouvwa ke li genyen, ebyen nou t ap wè yon CM. E moun k ap soti, k ap pral monte Pòtoprens, k ap pral vin bay konsèy entèdepatmantal, li dwe syeje menm nan konsèy dè minis e tout sa pouvwa egzekitif la fè. Nou wè kote li soti? Li soti anba. E nan desantralizasyon tou, li pa mache san dekonsantrasyon, konstitisyon an li menm li klè. Lè n di dekonsantrasyon, menm si nou wè nou wè nou gen biwo imigrasyon la, nou di ann pran edikasyon. Ministè a, li Pòtoprens. Gen direksyon depatmantal la Fòlibète. Nou gen plizyè BDS. Sa li menm yo rele sa dekonsantrasyon. Ministè yo, ou gen dwa yo rive se dekonsantrasyon. Men, èske tout bagay sa yo, yo respekte? Non. E nan seksyon A, li pale de seksyon kominal 62 rive nan 65, komin 67 a 74, awondisman 75, depatman 76 a 94, e nan seksyon E, li pale delege e vis delege yo, 85, 86, kòm reprezantan pouvwa egzekitif la, konsèy entèdepatmantal, atik 87, alineya 1 rive nan 87 alineya 5. E nan menm tit 5 la, nou pral vin gen yon dezyèm chapit ki pale de pouvwa lejislatif. Nan, li genyen seksyon A, B, C, D, E. Seksyon A, la Chanm dè Depite, atik 89 a 93. B, li pale di Sena, paske nou konnen nou gen 2 chanm, la Chanm dè Depite e le Sena de la Repiblik. Pou Sena 94 a 96, e nou vin gen sa k rele, Konstitisyon an prevwa sa k rele Asanble Nasyonal, lè tou 2 chanm yo, yo chita, jan nou chita la menm kote yo fizyone, e se atik 98 rive nan 103. E 2, li pale de l'exercice du pouvoir législatif, atik 104 a 130 alineya 3, e enkonpatibilite ki ka egziste nan mitan gwoup yo, kòman yo dwe jere sa tou, atik 131 a 132. Konstitisyon an menm prevwa, si gon pwoblèm nan mitan yo, kòman pou sa fèt wi. Paske se nou. E nan menm tit sa, nan chapit 3, li pale du pouvoir exécutif, atik 133, ki gen A, B, C, E ladan l. A, li pale de président de la République. B, atribisyon prezidan, atik 136 a 157. C, li pale de atribisyon premye minis lan, menm jan pouvwa lejislatif la, nou konnen li gen 2 chanm, ebyen li gen 2 tèt tou pou pouvwa egzekitif la, prezidan an kòm chèf de leta, premye minis lan ki te chèf di gouvèneman, e nou sa se yon eritaj tou. Ou sot ansanm avè l an Frans, ann gade nan, ann gade tout peyi ki genyen nan Amerik la, se prezidan, vis prezidan. Sof peyi Commonwealth yo ki gen premye minis. Bon, sa se yon eritaj, se yon kesyon petèt nou ka elabore sou li plis pi devan. Nan C, li pale de attribution du Premier ministre, 158 a 167. E nan seksyon E a, li pale de minis yo ansanm avèk sekretè deta yo. Atik 166 rive nan 172-1. Nan chapit 4, nan menm tit sa a, li pale di pouvwa jidisyè. Nou konnen la souveraineté de l'État li egzèse pa 3 gran pouvwa, 3 wòl dife. E 3 wòl dife sa yo, nou pap janm wè yon chodyè chita sou 2 wòch. E se dezekilib sa a, fò n dekòtike l pou nou wè ki rezon ki fè peyi a kote li la. E atik 173 a 184-2. Lè pouvwa egzekitif la vale avèk pouvwa lejislatif la, yo vale pouvwa jidisyè a. Men, konstitisyon an fikse règ yo. E chapit 5, li pale de la haute cour de justice. 185 a 80. Èske haute cour de justice sa a? Mezanmi, pou sa ti nèg fè anndan peyi a? Humm! Ah monchè, pou sa ti nèg fè, yo rete la. E atik. Tit 6, li pale des institutions indépendantes. Institutions indépendantes. Konsèy konstitisyonèl ke amandman an vin vini ansanm avè l. Se fò n pale de kesyon de amandman. Konsèy elektoral pèmanan ki pa janm fèt. Konsèy konstitisyonèl se li menm, se amandman an ki vini ansanm avè l. De la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif, atik 205. E nan menm tit sa a, nan tit 4, nan tit 3, li pral pale de la commission de conciliation. E nan amandman atik 206 e 206.1, yo pral vin aboli. E nan chapit 4 la, pral pale de la protection du citoyen. Bèl bagay wi. Nan bouch. Nan bouch! 207, 207-3. Si yo ta fè w abi kòm sitwayen, gon kote wi pou ale. Yo pa vyole dwa w. E chapit 5 la pale de linivèsite, académie de la culture. Nou gen yon akademi anndan peyi, akademi lang pa egzanp, lang kreyòl la. Atik 208 rive nan 216. E nan tit 7, va pale sou finans piblik. 217 a 233. E sou fonksyon piblik, se atik 234 rive nan 244. De l'économie et de l'agriculture, se 245 a 252. E nan menm tit sa a, sou kesyon anviwònman, 253, 258, sou de la famille, la plus petite entité, se fanmi, enpòtans fanmi nan sosyete. Enben, se 259 a 262. Fòs piblik, sou 263, nou konnen nou gen 2 fòs, fòs ame, fòs lame a se atik 264 a 268 alineya 3. Dezyèm fòs nou gen se fòs polis, ki divize, paske avan, se pa konsa ke l te, lame a te, se li ki te jwe ni wòl lame, ni wòl lapolis, konstitisyon 1985 la, li fikse règ jwèt la. 269 a 274. Apre sa, nou pral vin twouve dispozisyon jeneral ki nan tout konstitisyon, se atik 275 a 281. E 282 a 284, li pral pale fason yo ka manyen konstitisyon an, fason yo ka amande konstitisyon an. Men sa ki anndan konstitisyon an. Avan mwen menm ke m bay avi pa m pou n gade ansanm de atik ke nou sot di la, an n gade aplikasyon yo, kisa ki fè yo pa aplike, m a tounen ankò, ban m pase lòt de konfrè yo lapawòl e aprè Mwen menm kòm sitwayen, kòm moun ki fè dwa, nou pral gade san pasyon. Èske se konstitisyon ki responsab pou n gade tout aki yo bon kote, si ta gen yon amandman, kisa ki merite pou amande? Paske konstitisyon an pa yon bib pou di w pa ka manyen l, non, paske tan ap evolye. E ki rezon ki fè konstitisyon sa a pa aplike? Kamarad Ekonomi Jackson, e aprè, m fin bay skelèt konstitisyon, m pa konnen èske m ka kontinye oubyen èske se n ap fè apèl pou mwen menm bay apwòch pa m, pou n gade aplikasyon an. Wi. Ok, dakò. Merci. E pa bliye nou konekte via Frandy Show avèk Benès Show, 2 grand près an liy ki ansanm avèk nou jodi an. E se Frandy Show ki inisyatè de yon tèl aktivite. E nou konn tèm nan deja, se Èske se konstitisyon 1987 la ki responsab sitiyasyon peyi Dayiti jounen jodi an? E jan n te anonse l lan, nous avons plusieurs conférenciers ki genyen jisteman a tour de rôle pou yo pale avè nou. Nou pa gen mo pou n ta remèsye vibrant prezantasyon de konstitisyon an atravè son squelette ke pwofesè Hérode sot fè pou nou. C'est sûr que dans les prochaines minutes li pral gen pou l bay plis done et vous aussi mes chers amis participants, téléspectateurs, ou menm ki an liy ou gen dwa poze des questions, men se des questions pertinentes à l'occasion de 36 ans egzistans konstitisyon an nou e ape komemore jounen jodi an ki se 29 mars 19 alò 2023 e nou pral gen pou nou resevwa sou plato a mesye Milcène Castin si vous avez des questions nou kapab note yo reflechi sou yo kesyon nou va gen pou nou poze yo lòske yo tou lè 3 pral fin fè entèvansyon. Nou pap fè yon long yon long peryòd la, yon pakèt tan. Nou gon lè pou n fini e nap fè tout sa k depann de nou pou n jere lè a. Dakò? Avèk nou, Milostène Castin. E jist avan, nap pèmèt Wisly Bien-Aimé, pwofesè Wisly, mèt Wisly, kapab salye asistans la puiske il vient d'à peine arriver. Bonjour Wisly Bien-Aimé. Bonjou Mèt Jackson Jean prezantatè, bonjou kamarad Castin Prosper, Lava, Frandy Show, e bonjou tout kamarad ki vin asiste bèl konferans deba sa maten an, mwen byen kontan prezan avèk nou la. Mèsi. Mesye Castin Milostène, jan n te anonse l lan. Bonjou tout moun. Se yon plezi maten an pou mwen kapab patisipe nan gwo evènman sa a ki se yon konferans sou konstitisyon 1987 lan. E se te yon jou tankou jodi an, 29 mas 1987, apre pèp ayisyen an te sòti anba yon rejim diktatoryal, E yo t ap goumen chache wout pou mennen peyi an nan yon leta de dwa, pou enstore, pou mete kanpe yon rejim demokratik nan peyi an. E tèm jodi an, aprè 36 an, se Èske konstitisyon 1987 lan ki responsab sitiyasyon peyi a jounen jodi a? Mwen salye kamarad nou e asistans lan e panelis yo, e Mèt Nava Hérode, Mèt Wisly Bien-Aimé e moun ki ap anime gwo deba sa a, ki se ekonomis Jackson Florian e Frandy Show ki li menm te pran inisyativ pou òganize konferans sa a. Medam, mesye, estaf Frandy Show, chè panelis, non pa mwen se Milosthène Castin. Mwen se yon militan ARED ki se Action pour la Reforestation et la Défense de l'Environnement. Se mwen remèsye nou anpil pou nou te bay mwen opòtinite sa a. Nan dezyèm seksyon Roukou, ansanm avèk diferan moun ki sòti toupatou nan seksyon an pou vin patisipe nan konferans sa a. Yon konferans ki make 36 yèm ane konstitisyon 1987 lan. E jan n sot di, tèm nan, Èske konstitisyon 1987 lan ki responsab sitiyasyon peyi a jodi a? Touswit genyen 2 kesyon ki vin nan tèt mwen. Si nou di èske se li ki responsab, sèke nou ap viv yon sitiyasyon. E se yon sitiyasyon entenab. Ebyen, pou m reponn kesyon an, fò n di kisa sitiyasyon an ye jodi a ann Ayiti? Ebyen, sitiyasyon an make pa yon ansanm de kriz. E jan Mèt Navarre sot fè yon panorama e konstitisyon an, li detaye li an chapit, an tit e avèk ansanm atik ki mete ki te prevwa mete kanpe yon peyi ki ap fonksyone. E kounye a ki sitiyasyon nou genyen nan peyi a? Nou genyen kriz enstitisyonèl, kote tout enstitisyon yo kraze. Kriz politik, pa genyen yonn nan pouvwa yo ki rete kanpe e nou gen yon peyi ki dechire. Nou genyen kriz ekonomik, lè n gade endikatè de devlòpman imen, se katastwòf. Si n gade PIB peyi an, se katastwòf. Jodi an, se mizè, se dezespwa. Lè nou gade kriz klimatik, se yon kriz mondyal. Men Ayiti touche sevèman pa gwo kriz sa a. Se long chesrès, se tout plantasyon ki pèdi, se dlo ki ap tari, tout sous, tout rivyè fin seche, se bèt k ap mouri e peyizan yo ozabwa. Vin gen anpil chalè e lè lapli an deside tonbe, se inondasyon nan peyi a. Se kriz anviwònmantal. Jodi an, tout tèt mòn yo dekale. Depi 2008, dènye chif yo, nou te di ke Ayiti genyen yon kouvèti forestye enferyè a 2 pousan. Jodi an, malgre n soti nan siklòn Matthew ki kraze ni flò ni fon peyi an, ebyen poko gon evalyasyon pou nou fè pou di ki kantite pye bwa ki rete ankò, kouvèti forestye peyi an, ki kantite li ye. Nou gen kriz alimantè. Tout chif yo montre nou genyen plis pase 4 milyon moun ki nan grangou ekstrèm jodi a. E nou ap viv nan yon peyi kote grangou se pi gwo lougawou ke pèp sa a ap fè fas. Kriz imanite kote konvivyabilite, antrèd, espri konbit, fratènite ki te egziste nan mitan nou disparèt, kisa nou ap viv? Se kidnapin, kote yo kaptire on pwòp frè w, on pwòp sè w, e ki ap kriye, e kèlkeswa moun nan sosyete a pa epanye. Menm si ou te pòv, maten an m ap tande nan Karayib, on sèvant ki gen on ti pitit ke l gen espwa li, yo kidnape l e y ap mande l ranson pou liberasyon l. Sa s on nivo dezimanizasyon ke n rive. L'homme haïtien. Yo te kidnape nou an Afrik e fè jenosid sou pèp otoktòn ki t ap viv isi an, e pou vini ak nou la, jodi a nou rive nan nivo nou pa moun ankò, nou dezimanize e kote n ap kaptire frè nou. Nou nan yon ensekirite jeneralize, kèlkeswa kote ou ye anndan peyi an. E mond peyizànri an ki se yon zòn ki rekile, se de gwoup moun ki majinalize, sa a se rèl kay makorèl. Se de moun k ap dòmi on je louvri, on je fèmen devan sitiyasyon ensekirite jeneralize. Nou gen egzòd vè lane 80 yo, nou t ap konnen yon egzòd riral kote moun t ap deplase soti nan seksyon kominal yo pou rantre nan vil. Jodi a, n ap konnen yon fenomèn egzòd ibèn kote moun ap soti nan vil yo pou y ap retounen nan seksyon kominal yo. Malgre seksyon kominal yo depouvi de tout sèvis sosyo de baz, men sitiyasyon ensekirite a fè moun ap kite kapital lan jodi an pou prale nan seksyon kominal nan vil pwovens yo. Nou gen yon kriz migrasyon. E lè n pale de egzòd sa, se yon migrasyon entèn, kote n ap deplase sou teritwa, men kounye a, nou ap kite peyi a pou pati a destinasyon enkoni, pase de Lamerik Latin, de Karayib a Amerik Latin, e de Amerik Latin a Amerik di Nò, Ewòp ak tout rès mond lan. E kèlkeswa kote Ayisyen an rive jodi an, li pati ak tout soufrans li dèyè do l. Egzòd masif sa a pa san konsekans sou peyi an e nou pral wè gwo konsekans yo nan kèk ane k ap vini yo. E patikilyèman sèvo peyi an depi nan ane 60, pandan rejim diktatoryal Divalye an, yo t ap pati kite peyi an e jodi an nou ap viv yon fenomèn kote tout krèm, tout sèvo peyi an ap prale. Sa a se premye kesyon pou n ta gade. Pou nou reponn, èske se konstitisyon 1987 lan ki responsab sitiyasyon kawotik ke peyi an ladan l, sitiyasyon fayit de Leta, sitiyasyon envivab ke nou ladan l jodi an nan peyi an? Dezyèm kesyon pou n ta gade, se mekanis yo te mete an plas pou te fè konstitisyon 1987 sa a. Konstitisyon sa a, ki mekanis yo te mete an plas? E jan m sot di, Mèt Nava sot fè yon trè bèl rale, li rantre anndan konstitisyon an, men mwen menm m ap gade ki mekanis yo te mete an plas pou te fè konstitisyon sa a. Ebyen, aprè depa Divalye, aprè 30 an diktati, Se te yon rejim bout di. Se te yon rejim kote moun pa t gen dwa a lapawòl. Se te yon rejim kote tout moun ki ale lekòl ki pa aksepte mache nan lojik rejim nan te oblije pran egzil. Ebyen, batay mas yo, batay liberasyon mas yo ta pral debouche a 7 fevriye 1986. E 7 fevriye 1986, kisa moun yo te genyen kòm ideyal ke Mèt Nava sot site, on se de dwa fondamantal? Konsa pèp lan t ap mande yon konstitisyon ki garanti yon ansanm de dwa ke yo menm yo genyen. Tankou, dwa pou yo viv lib, dwa pou yo gen lavi, dwa pou yo viv nan yon anviwònman ki sen, dwa yo pou yo viv alèz, Dwa pou yo bay dizon yo nan tout nan tout desizyon k ap pran nan peyi an. Dwa pou yo gen redisyon de kont. Dwa a la pawòl, dwa a ledikasyon, dwa a sante, dwa pou jwenn dlo pòtab pou tout moun. Dwa latè pou peyizan yo. Dwa kwayans tout moun. Dwa pou yo gen yon lojman desan. Dwa pou yo travay, men pou yo travay nan bon kondisyon, elatriye. Se te de ideyal ke yo t ap gade. E yo t ap batay pou mete kanpe yon konstitisyon pou demokrasi ka pouse boujon, pouse rasin nan peyi a, pou peyi Dayiti kanpe djanm, pou y solidè, pou y sèl mèt tèt li, pou se li ki mèt richès li. Pou y ka bay tout Ayisyen menm posibilite san diskriminasyon. Apre konsiltasyon popilè yo fè, ebyen, yo konsilte tout depateman, tout awondisman, tout komin, tout seksyon kominal pou sansibilize yo otou de ideyal demokratik ke n sot di la a. Kòman asanble konstityant lan avan yo fè l yo konsilte tout moun nan peyi an gen sansibilizasyon ki fèt, gen mobilizasyon ki fèt pou eksplike moun yo sou on ansanm de dwa fondamantal ke yo menm yo genyen e yo dwe travay pou gon konstitisyon men ki garanti ansanm de dwa sa yo e pou regade chapant leta a yon lòt jan. Ebyen, asanble konstityant sa a, li te prezide, li te konstitye konsa e li te gen yon konsèy ki li menm ki te nan tèt li. Nou te gen mèt Emile Jonasyen, se li ki te prezidan asanble konstityant lan. Nou te gen vis prezidan, se te mèt Jean Supplice, li se te vis prezidan. Nou te genyen 3 sekretè, se madam Bertide Barbancourt, nou te gen mèt Jacques Saint Louis, nou te gen mèt Raphaël Michel Adelson. Asanble konstityant lan te, apre komite a te fòme avèk 54 delege ki sòti toupatou nan peyi a, tout 9 depatman peyi an alepòk. Asanble sa a, kiyès moun ki te reprezante nou nan Nòdès nan asanble sa a? Nou gen ankò 2 moun ki vivan. Nou gen Mèt Nul Calixte, ki se dwayen fakilte de dwa e syans ekonomik Fò Libète, te reprezante Nòdès nan asanble konstityant lan. Nou gen mesye Hugo Charles, se yonn nan moun ki te reprezante Nòdès nan asanble konstityant lan. E jou dimanch ki te 29 mas 1987 la, Moun yo ta pral sòti an mas pou yo t al di èske yo dakò konstitisyon sa a? Èske yo dakò konstitisyon sa a? E se konsa nou ta pral genyen 1 253 480 moun ki te vote wi yo vle konstitisyon sa a. Nou ta pral genyen 2167 moun ki te di non yo pa vle konstitisyon sa a. E nou te genyen 187 moun ki te gate bilten an, yo menm vòt sa yo te nil. Jan Mèt Nava sot fè a, nou pral pase mikwo an bay chèf seremoni an avan nou reponn kesyon pou n di, èske se konstitisyon 1987 lan ki responsab sitiyasyon peyi Dayiti jounen jodi an? Mèsi. Merci à Monsieur Casten Milosthène de l'Action pour la reforestation et la défense de l'environnement ARED. Paske li pote pou nou yon vibran e mesaj atravè sa l t ap di autour de la loi manman, ann di manman lwa peyi a. E konstitisyon notaman ki gen plis laj, daprè sa pwofesè Nava sot di nou, se 36 an. Pami tout konstitisyon peyi a, anviwon 22 ke peyi an konnen. Donk, li t ap pale an lon e an laj. M ret kwè ke c'est ce que nou note anpil kesyon, nou pral gen pou poze kesyon ke n vle autour de sa yo t ap di yo. Ok, men avan nou pral resevwa e pwofesè Wisly ki pral fè entèvansyon l dans quelques instants. Men nou pap janm bouke di nou ale e abòne paj la, al pataje avèk nou atravè Frandy Show e Benneth Show ki la ansanm avèk ou menm kap swiv nou Ozetazini, an Frans, o Kanada, donk partou o nivo de la diaspora haïtienne. Donk nou sòm an dirèk depi dezyèm seksyon Roukou de Trou du Nord, nou vle pale de Gran Sab, yon lokalite nan Roukou a e ke nou di an dirèk e nan sa nou rele Lakay Tit, Lakay Tit Bar Restaurant. Se yon andwa mwen pwofite fè ti piblisite sa a Frandy, m pa kwè sa ap deranje. Se yon andwa ki trè atreyan, ou menm ki gen kèlkeswa tip dokazyon e ou vle reyalize la, kèlkeswa evenman politik, relijye, e maryaj, gradyasyon, e donk fèt danivèsè, tout aktivite nèt de rasanbleman vin kay Madam Tit Bar Restaurant du côté de Gran Sab. Wi, jan n te anonse l lan, mes chers amis auditeurs, zanmi telespektatè, vous qui nous suivez un peu partout à travers le monde, moman rive pou ke nou resevwa avèk anpil respè e pwofesè Wisly Bien-Aimé ki pral gen pou l pote touch pa li nan pwogram nan aprè midi an e aprè nou va gen pou retounen sou Mèt Nava Hérode pou quelques autres ajouts. E tout swit aprè li menm, nou pral gen pou nou resevwa entèvansyon. Ou menm ki ap swiv nou, ou gen dwa poze kesyon tou atravè Benès Show. N ap li kesyon yo e n ap reponn yo tou. Ou menm ki an dirèk avèk nou la, ki an prezansyèl, w ap kapab poze dè kesyon. Avèk nou, pwofesè Wisly Bien-Aimé, mèdam, mesye. Mèsi. C'est un plaisir pour nous ce matin d'être là comme intervenant, comme conférencier organisé par Frandy Show. C'est une conférence, n'est-ce pas, organisée par notre camarade Frandy Show. Là, on a besoin de faire une présentation, puisque nous sommes tous ici déjà habitués. C'est Maître Wisly Bien-Aimé, juriste. ministre. Nous sommes en train maintenant de faire le master en collectivité territoriale. Donc c'est un grand plaisir pour moi d'être à côté de ces grands maîtres, Maître Castin, et Milosten, et Maître Nava, et Frandy Show, économiste Jackson Dorian. Je dois saluer d'une façon très particulière notre camarade Kiki de LCI et tous les autres amis qui sont là avec nous. Et nous sommes vraiment présents ce matin dans un débat très intéressant, celui de la constitution du pays. Et nous connaissons très bien, lorsqu'on parle de la constitution, qu'est-ce que ça veut dire, ce que ça représente pour l'avenir d'un pays, pour la nation en général. Et là, nous voulons commencer d'abord avec la constitution de 1957. Donc, déjà, je tiens à féliciter Maître Hérode Nava qui a donné pas mal de détails sur la durée des constitutions. Il a parlé de toutes les constitutions du pays, de 22 constitutions. Il a parlé de la durée également. Donc ça m'a fait plaisir. Et de même que Maître Castin Milosten a parlé de la durée des constitutions et ce qu'est en réalité une constitution et le citoyen également. Donk, sa ki enpòtan pou nou konnen, dabò, nou vle kòmanse pou n di kisa yon konstitisyon ye. Donk, nou la maten an nan yon konferans pou n pale de konstitisyon de 1987 amande le 9 me 2011. Et comme a bien précisé Maître Nava, Haïti a connu 22 constitutions. Li pale de yo, men dire yo, e nou t ap swiv avèk anpil atansyon. Men nou menm, maten an, nou vle wè kisa dabò yon konstitisyon ye. Nou di yon konstitisyon, c'est la règle de droit la plus importante au niveau national. La Constitution, c'est la règle la plus importante au niveau national. Toutes les autres règles de droit doivent la respecter. Donc, elle définit l'organisation et le fonctionnement de l'État, les relations entre, donc, les citoyens et l'État, ainsi que les relations entre les différentes autorités qui composent l'État. C'est ça la Constitution. Donc, la Constitution se trouve au sommet de la hiérarchie des normes. C'est-à-dire, parmi toutes lois existantes, on trouve donc la Constitution qui place au-dessus de toutes les normes, de toutes les lois. Donc, c'est dans le but de protéger les normes qui déterminent les organes et les procédures législatives qu'est rédigé ce document spécial et solennel dont la modification est rendue fort complexe. La Constitution également est la norme suprême. La norme suprême organisant les autres normes et est à l'origine des autres normes. La Constitution est la loi des lois. C'est-à-dire là, nous donnons plusieurs définitions de la Constitution. La Constitution, c'est la loi des lois. La Constitution détermine comment créer des lois et qui peut créer des lois. La Constitution, donc, c'est la loi des lois. La Constitution détermine maintenant comment créer des lois et qui peut créer des lois. Donc, à ce sujet, donc, vous pouvez consulter les articles 91, 92 et suivants de la Constitution Maintenant, pourquoi la Constitution se trouve au sommet de la hiérarchie des droits? Poukisa la Constitution trouve au sommet? Ebyen, c'est dans le but de protéger les normes qui déterminent les organes et les procédures législatives, qu'est rédigé ce document solennel, dont la modification est rendue fort complexe. Nou done cette précision pou di ke konstitisyon an, li twouve l au sommet de la hiérarchie des normes. Nou di konstitisyon an se lwa dè lwa, sa vle di pa gen lwa ki pi gwo nèg pase konstitisyon an. Konstitisyon an nou di se li menm ki montre kòman nou kapab kreye lwa e ki moun ki la donk pou kreye lwa sa yo. Mentnan, e tout lwa mentnan e ki vote mentnan pa le palman, ebyen yo menm yo dwe grefe a la konstitisyon. Donk sela ve di ke tout lè lwa mentnan, tout lè lwa ki son kreye mentnan dwav èt nòmalman an rapò avèk la konstitisyon. Donk si kèlkeswa lwa ki fèt la ki pa an rapò avèk konstitisyon an, lè sa a nou pa ka pale de konstitisyon. Mentnan, ki valè jiridik konstitisyon an? Fò n wè èske konstitisyon an gen valè, èske se konsa yo vini avèk li, poukisa n ap pale de konstitisyon? Ebyen, nou di konstitisyon ayisyèn nan, li gen yon valè jiridik, ok, epi la constitution est d'ailleurs norme juridique suprême. Ebyen, si se yon nòm jiridik siprèm, si se yon nòm jiridik ki plase anwo tout lwa ki te ka genyen la, nou deja wè li gen yon valè donk jiridik, ebyen nan sans ke tout lwa ki kapab pran, ki kapab vini dèyè konstitisyon an, yo dwe modle sur la constitution. Wè, yo dwe fèt mentnan e yo dwe an rapò jisteman avèk konstitisyon an. Se sa, donk valè jiridik de la constitution. Donk sa, se konstitisyon an nou pa bezwen fè anpil pale ladan, nou di se lwa dè lwa, se lwa siprèm. Epi la, nou pale isi, le chèf de, ki è chèf de la konstitisyon. Donk, fòk tout moun konnen la maten an, ki moun, kisa ki chèf konstitisyon an. Ebyen nou di, le président de la République est le chef de l'État. Ouais, est le chef de l'État. Il représente la nation et il est le symbole de l'unité nationale. Ebyen sa vle di, chèf a konstitisyon an, nou kapab di ke se prezidan de la République, paske se le président de la République qui est là pour faire exécuter les lois. Wè, pou fè aplike, pou fè aplike nan tan konstitisyon an. Ebyen, si se li ki la, ebyen, le président de la République, ebyen, se chèf de la constitution. Mentnan, gen anpil, anpil fwa, nou pale, gen moun ki tande n ap pale de sa yo, de lwa, de dekrè, de konstitisyon, de akò, de arete, de konvansyon. Mentnan, m te vle fè yon ti pa rantre nan sa pou m di nou bon, nou, kisa yon dekrè, oubyen akò, oubyen yon rapò entènasyonal ye, ebyen nou di kisa yon trete ye. Donk, se yon akò entènasyonal ki konkli mentnan entre les États et régit le droit international. Les États qui ratifient un traité ou y adhèrent sont tenus de respecter dans la pratique le traité est synonyme de la convention du pacte international. Sa vle di avan menm de siyen une convention, un pacte international, un accord, il faut maintenant, il faut voir, il faut bien identifier est-ce que ce traité-là est en rapport avec justement la constitution. Kisa yon lwa ye? Fò nou konnen. Si konstitisyon an se la lwa dè lwa, ebyen nou menm k ap viv nan peyi a fò nou konnen kisa yon lwa ye. Nou konprann? Men nou di donk lwa se yon tèks vote, se yon tèks ki vote selon yon pwosedi lejislativ. Sa vle di ke si nous disons que donc la loi c'est un texte voté selon une procédure législative, ebyen cela veut dire que l'initiative des lois est de la compétence du pouvoir législatif. Wè, se yon tèks ke yo vote mentnan e ki vote o parlement, ki o nivo di palè, di parlement. Sa vle di se parlement an ki fè lwa. Ebyen ce dernier étant considéré par l'Assemblée nationale, l'Assemblée nationale ou ankò. Donk, lwa, kisa lwa ye? Nou di lwa se yon tèks ki elabore, elabore par le parlement e ki genyen de karaktè jeneral, ki gen yon karaktè jeneral, sètadi lalwa. Lalwa pa fèt pou yon grenn moun. Se sa k fè yo di, Nul n'est censé ignorer la loi. Sa vle di la loi est une pour tous, la loi est faite pour tous. Mentnan, e lalwa li pèmanan tou, la loi est permanente dans le sens que la depi yon lwa fèt, toutan poko gen yon lòt ki vin ranplase, ebyen lwa sa a, ou dwe obeyi a li menm, ou dwe koube a li menm, donk san ke ou pa rantre nan lòt detay. N ap pase vit pou n di kisa yon dekrè ye. E la m te vle nou fè yon ti kanpe peze ladan. Ayè toutan n ap pale nan lari a, pa gon presizyon, pa gon fòmasyon ki fèt vre. Donk jan sa prevwa nan konstitisyon an, jan mèt Cassien sot ap di a, nèg yo bay yon konstitisyon, pa gen kenn fòmasyon pou moun nan konnen kisa konstitisyon an ye. Donk e gagòt ap fèt, tout sa mèt Nava pale kòm dwa fondamanto, yo pa ka respekte. E pou dwa sa yo ke nou rele dwa fondamanto yo respekte, ebyen fòk moun nan, fòk sitwayen yo konnen konstitisyon an. Jodi a n ap pale de dekrè, e se la m pral montre nou ke nou pa gon, nou pa nan konstitisyon pandan n ap pale la a, nou pa nan peyi ditou. Donk yon dekrè nou di est un acte réglementaire décrété par le gouvernement sans consultation du parlement. Wè, se sa yon dekrè ye. Yon dekrè se yon desizyon gouvènman an pran san l pa bezwen konnen anyen de palman an. Men èske, wè, nou pral wè lojik la. Èske an Ayiti, donk, yo, sa yo admèt pou ke, donk, gouvènman an, donk, dirije pa dekrè? Non. Wè, pa gen sa. Donk, piske yo pa dakò mentnan pou ke, donk, peyi a dirije pa dekrè, ebyen, sa k ap fèt la, li pa konstitisyon, li pa konstitisyonèl. Paske an Ayiti, dans l'état actuel de notre législation, et conformément à la Constitution en vigueur, c'est-à-dire la Constitution de 1987, amendée le 9 mai 2011, li di ke la possibilité juridique de gouverner par décret n'existe pas. Pa gen kenn posibilite selon la konstitisyon pou dirije yon peyi pa dekrè. Sa vle di tout sa k ap fèt la se dakò, se gagòt. Paske gouvènman pa gen dwa sa pou l ap dirije pa dekrè. E m pral di nou poukisa k fè li pa di, li pa dirije pa dekrè. Nou pral wè sa. Car le Sénat siégeant en permanence. Ay gade atik 95. Atik 95, alinéa 1. Wè, alinéa 1 de la Constitution de 1987 amendé. Ay gade 95, atik 95 la. Wè, li di ke Sena a syeje an pèmanans. Donk, si Sena a syeje an pèmanans, sa vle di ke li pa dwe manke senatè. Li pa dwe manke depite. Bon, si li pa dwe manke depite, si li pa dwe manke senatè, ebyen lè sa a, èske kounye a la, nèg yo ka pran peyi a pou y ap dirije l jan l ap dirije pa dekrè? Ò, dekrè a, se gouvènman an ki pran desizyon, c'est la décision du gouvernement. Konprann? E desizyon, dekrè a, ki moun ki ka siyen dekrè a? C'est le président de la République oubyen premye minis. Sa vle di la nou sòm dans un pays, nou pa konnen kote n ap prale, nou pa konnen kote n ap bout, nèg fè sa yo vle. Wè, donk lalwa di, konstitisyon sa di, an oken ka, ou pa dwe dirije pa dekrè, paske dwe gen yon sena la ki an pèmanans, alòske nèg yo bon pa gen sena, pa gen eleksyon, pa gen nèg y ap pran dekrè. Wè, yo pa pran dekrè. Sa vle di, m te vle fè ti rapèl sa pou nou sou dekrè. Nou wè kisa yon dekrè ye. Donk dekrè a se yon desizyon gouvèneman an pran san palman an, san konsilte palman an, an absans menm de palman an, epi gagòt ap fèt. E pandan ke konstitisyon an di non, sa pa dwe fèt. Sa pa dwe fèt. Bon, mèt Nava. Ok, donk c'est un grand pour qui j'ai grand estime. Donk, li pale de tout konstitisyon. Men m te vle la mete aksan sou anvan menm nou rantre danble nan konstitisyon 87 la, nou pale de konstitisyon de 1957. Pa bliye, konstitisyon sa a, 1957, se konstitisyon ki te bay François Duvalier, ki te mete François Duvalier prezidan Dayiti. Wè, konstitisyon 1987. Ebyen, lè w gade nan dire manda prezidan an alepòk, donk 1957, prezidan an li menm li te la pou 5 an, pou 6 an. Wè, prezidan an li menm li eli pou 6 an avèk konstitisyon sa a. E m gen yon liv la ki gen tout konstitisyon yo ladan, 2 siècles de la constitution. Donk nou ka achte li, n ap konnen tout konstitisyon ki fèt nan peyi a. 2 siècles de la constitution. Vwala. Men pi devan, ou pral wè pouvwa a tèlman vin gwo nèg anwo Divalye. Divalye santi, donk ti pouvwa 6 an an pa ase pou li, pou li dirije peyi a, pou fè mache peyi a. Ebyen, nèg yo vin pran yon, wi, 1964. Wè, yo vin pran yon lwa ki di ke, donk, ki nome prezidan an avi. Wè, ki nome prezidan avi. M te vle fè yon ti li la, li sa pou nou te wè. Ki nome, donk, prezidan, ki nome prezidan avi. Le président de la République, yon ti tann nou la, wi. Yon ti gade pou nou. 1964. 1964. E nèg yo gen pouvwa, wè, pouvwa pou kapab menm disoud palman avèk pouvwa sa. Sa se konstitisyon 87 la? Non. Non, non, non. 1964 la. Rejim divalyeris la, rejim diktatoryal la. Rejim diktatoryal la. Mwen vle pale de konstitisyon blan men w la. Non, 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 w ap pran aprè. W ap pran aprè. Donk, mèt Nava te di nou sa byen, mèt Nava pale de tout konstitisyon yo. M t ap swiv. Se pou sa lè w gen konferansye, chak moun sa vle sa moun sa manyen, lòt la manyen, ou pa bezwen ale ladan ankò. Wè, mentnan, mwen m te di, m di nou ke m mete aksan sou konstitisyon 57, e 64, 64 la ki nome Duvalier avi, m pral ban nou la, atik 99. Nenpòt lè nou jwenn konstitisyon sa, 1964, 1971. 1971, di le citoyen Doktè François Duvalier, chef suprême de la nation haïtienne, ayant provoqué pour la première fois depuis 1804 une prise de conscience nationale à travers un changement radical au point de vue politique, au point de vue politique, économique, social, culturel et religieux en Haïti, élu président et élu président à vie le 14 juin 1964. Sa di 14 juin 1964, ebyen pouvwa François Duvalier vin ogmante, kounye a yo mete l ap dirije peyi a avi, a di l ap dirije la toutotan li poko mouri la nan pouvwa. Donk, se sa. Afin d'assurer donc les conquêtes, la performance de la République, etc. Pi lwen nan konstitisyon 1971 la, Doktè François Duvalier kòmanse wè eta sante li pa bon, nou wè kote gen pouvwa, pouvwa ap mache. Li vini mentnan avèk yon lwa, yon amandman, wè, avèk yon lòt lwa, yon lòt konstitisyon 1971, ann ale nan, lè w ale nan atik sa a, nan atik sa a, li di ke, le citoyen, le président à vie, wè, le citoyen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, wi, le président, atik 100, le président de la République, Le président à vie de la République, se pa président de la République non. prezidan a vi de la Repiblik, Doktè François Duvalier a le dwa de deziye kòm siksesè. Sa vle di non sèlman li prezidan a vi, e si li vle tou, li ka chwazi yon moun, li di bon m mete w prezidan. Sa vle di, lè w ap pale de konstitisyon an Ayiti, konstitisyon, alò 1957 la, li dwe enterese w, konstitisyon 1964 la dwe enterese w, 1971 la, li menm, li dwe enterese w. Ebyen, se la ke alò ke prezidan a vi alepòk, Doktè François Duvalier, pral deziye kòm siksesè li, donk pitit li ki se, donk Jean-Claude, Jean-Claude Duvalier. Donk, mentnan, aprè 1900, e aprè 1900, an 1980, an 1986, aprè un vaste mouvman de manifestasyon sanglant pou dechouke donk rejim diktatoryal de Duvalier, e la m pale de rejim diktatoryal la, se paske donk pou nou pa ka pale de prezidan a vi nan yon konstitisyon, lè sa pou m ap pale de demokrasi. E w pral wè tout konstitisyon, lè yo tèlman entèlijan, tout konstitisyon ou wè yo, w ap ale nan preyanbil yo, w ap wè yo konsakre la demokrasi. Yo montre w ke se demokrasi. Se pa vre. Kounye a, an 1987, an 1987, aprè yon vas mouvman, ebyen, kont rejim Divalye a, nou vini avèk sa yo rele konstitisyon 1987. Donk, se yon konstitisyon ke nou vini ansanm avèk li, 1987, kote nou soti nan emosyon, nou te pa te vle wè makout, nou rayi makout, yo te fè nou anpil abi, fè nou woule atè, bat nou, tiye pitit nou, fè nou pase anpil mizè. Ebyen nou tèlman prese, nou tèlman prese nan konstitisyon an, sa vle di gen yon seri de bagay ki pa tèlman enterese nou vre, sa ki te enterese nou, se te mete rejim sa, se divòse avèk le rejim de Duvalier. Se te mete deyò, donk dechouke, donk chanbade, donk rejim Duvalier a, ebyen ki te vini mentnan ki ban nou konstitisyon sa nou gen jodi a, konstitisyon de 1987, e konstitisyon de 1987 amande le 9 me 2011, e anndan konstitisyon sa, ann ale nan atik premye, kisa n ap wè? Atik premye Konstitisyon 1987. N ale nan atik premye, li pale de konstitisyon peyi a, li pale nou di ke Ayiti, Haïti est une se yon repiblik. Li di est une république indivisible, souveraine, indépendante, démocratique et sociale. Men lè n gade mentnan, yonn nan prensipal karakteristik de la demokrasi, wè, ki se renouvèlman dè pèsonèl politik, ki se respè dè dwa fondamanto, yonn nan yo pa reyini jodi a. Donk, an gwo, nou prezante nou kisa yon konstitisyon ye, nou pale de kèk lòt konstitisyon, mentnan nou sanse mete fen nan apwofondi nan kesyon yo. Mèsi bokou. Merci professeur Wisly. Ami telespektatè pa bliye ankò yn fwa jodi an fè 36 ans nesans konstitisyon de 29 mars 1987 lan e se gras a yon pafèt koutwazi de Frandy Show yon près an liy ki ape administre pa Frandy e Pierre ADM Frandy e yon jounalis trè kòni nan zòn nan ebyen se li menm ki pran linisyativ pou ke l kapab òganize yon si bèl konferans an memwa de la Constitution. E jan m te anonse l lan, mes chers amis téléspectateurs, vous qui nous suivez un peu partout à travers le monde, nou pral gen pou nou tande, puiske a pati de inè nou sipoze klò o pli ta, li pral fè midi, donk nou pral tande pwofesè Nava e ki pral retounen sou plato a nan sousi pou l pote kèlke eleman e pou apwofondi sa l t ap di yo, e tout suit aprè, ce sera donc le tour des questions ou aske oditwa la e telespektatè yo, nou pral gen pou nou poze des questions, men des questions pertinentes. Ekoute avèk atansyon ankò yon fwa pwofesè Navarro.